Se te Gègè Sinanleng avèk yon bon zanmi ki te leve ansanm, ki t ap grandi ansanm. Paran tou de timoun sa yo se te bòkò, ougan. Paran Gègè Sinanleng se te yon ougan ki te ap fè byen. Paran lòt zanmi Gègè Sinanleng nan se te yon ougan ki te ap fè mal. Lòt semèn men mwen pral jije jèn sa a apre 20 tan. M ap manje yo grenn pa grenn, lè m fin. Pandan tou de ap leve, Gègè Sinanleng gen ide pou fè byen, lòt zanmi an gen ide pou fè mal. Nou pral swiv istwa sa byen pou n wè. Ant de timoun sa yo, kiyès ki pral pèdi? Gègè Sinanleng di l ap ret nan zòn nan, li pral la pou fè byen sèlman. Lòt zanmi an di nan zòn nan li pral fè mal sèlman, l ap manje timoun kou granmoun. Ann swiv pou n wè apre 20 tan kiyès k ap pèdi. Abòne ak chanèl Gègè Ti Landeng nan pou w kapab jwenn tout pwojè li yo. Volume Records, baby. Gègè Ti Landeng, yeah. Lanmò s on pasaj oblije, yeah, yeah. Y ap tann lanmò. Se pou tiye y ap tiye tou. Oh, gade moun fou. Moun fou. Oh, oh. Piti. Mal. Sa w fè la? Chita la. Sa w vle ti bagay? Sa w fè? Ban m ti sa w fè a kòman? Se pa timoun nan zòn nan te ka anmède m konsa, m ap manje yo. M ap dòmi, li ta ti wòch mwen, ta rive nan inè. Desann anba kounya papa. Se malfektè. Kòmsi solèy pa solèy pou mwen, lapli pa lapli pou mwen. Tèlman m santi m pa anfòm nan moman la jezi. Jezi ki mal mwen fè m ap peye? Jezi ki mal mwen fè m ap peye? Poko feray. Oh frè m, kisa w gen w ap domine konsa? Pastè, m gen pwoblèm pastè. Gen pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm yo anpil pastè. Sa se matematik pwoblèm tèlman gen pwoblèm. Èske w pa konnen Bondye ka retire, ka chanje tristès ou an kè kontan? Pastè m konnen se Bondye ki kreye tout bagay nan mond lan. Bondye se mèt la. San se pat Bondye pa tap gen byen pa tap gen mal. Bondye se mèt la pastè. Men pastè m poko prè mwen lage jwenn Bondye paske m gon konba pou m fè. Fòk mwen fini konba sa fòk mwen reyisi konba sa pastè. Men ou ka fè konba sa pa lapriyè. Pastè gen de reyalite pastè ou pa ladan ki fè ou kapab pale konsa pastè. Men m pa gen pwoblèm avè w pastè. Pastè konba sa fòk mwen reyisi pastè. Pastè m gon konba pastè ant mwen avèk wa Wendy kès la pèdi m ap wè kès la pèdi m paka pèdi konba sa pastè. M pa la m fè mal pastè. Pastè se vre m son anperè. Papa m te ban m tout dwa l yo. Pastè m la pou m fè byen. M pa la pou m fè okenn moun mal. Ou wè moun, ou pa konn moun. Moun sa frajil anpil. Si m ta wè peda kanpe devan m li disparèt. Bagay derespektan. Zòn sa, se yon zòn pou ta limite. Men, ti malfektè sa pa ka fè m pè. Ou wè la, m rantre pye m fon nan dosye yo. Pou bagay sa sispann. Hein? Li lè li tan pou bagay sa yo sispann. Mesye o, m sezi anpil wi mesye. Fò m jwenn ak Gègè ti Landeng pou m di l bagay sa yo, pou m di l derespektan sa yo. E disparèt la ou pa konn kote l tonbe. Li ka jwenn lisifè, lè l tounen l ka tounen pi fò, pi anraje. Li ka ankò mye. Kò li pa gen anyen avè m, m pa t konn fè derespektan avè l. Nan men lè l tounen an, e lè moun da mwens li tounen. Paske misye k ap fè moun mal nan zòn nan, k ap manje moun pou ryen. Nan men lè moun da mwens li tounen. Men, fò m jwenn ak Gègè ti tounen. Ok, men m konprann sa w di, m konprann sa w di a. Mwen konprann sa w di a fè byen. Men kanmenm, M ap konseye w konvèti pou w ta pran liy levanjil la, pou w ta fè konba sa pi fò. Paske kont de fòs demonyak, l ap difisil. Paske wè dyab la, dyab pa janm a moun vre. Ou ka gade w panse l avè w, epi ou gade wè gen lòt ki pi fò pase w, epi ki ka frape w. Pastè zo pa ye pastè, depi yon nèg w ap sèvi ginen, w ap fè byen, byen ap toujou swiv ou pastè. Se vre m gen yon ti pwoblèm, m gen yon senp erè m te fè k ap bat mwen jodi a pastè, men m konnen yon jou kou jodi an, Èzili Dantò, Ogou Feray, Sen Jak Majè, Manzè Mari, y ap sove m, pawòl la p ap sove m. Pas, m p ap rete pas. Pase, pase, m pral chache. Men antoulèka ke m ap envite w legliz lan pou ta fè yon ti vizite kanmenm pou ta wè kòman nou adore legliz. Pas, m ap pase w pas, pa gen pwoblèm pas. Anfòm pastè. Dakò pas. M sou de emosyon m la. Zè la m frajil. Zè la m pa dakò okenn ti radòt malfektè vin fè kaka devan m nan. Mwen jodi a la mwen menm, m pa moun jodi a. Jodi a la, ay kò m ki la, ay po moun ki la. Jodi a m pa menm moun nan. Jodi a la m pral wè mwen menm Òltoun. M pa met kò m nan lari pou m met kò m nan lari. M pa met kò m nan lari pou 100 rezon. M gen rezon pou m met kò m nan lari. M pa t vann tankou m pa ka pè. Dayè m gen wòch, m gen boutèy, m gen bout bwa, m gen zam mwen, m gen tout bagay nèt. M pa met kò m nan lari wadèvè. Ti malfektè m jwenn k ap simen kaka nan lari a pou bal yo, pou boutèy yo, pou wòch yo. Dayè mwen menm Òltoun, m konnen m nan jwa moun. Ki mal mwen fè giyon map priye la menm? Santi m pa anfòm menm. Kòmsi gon bagay dèyè m nan menm. Shit man. Oh, ki mal mwen fè anpil. Sa gen la frè? Oh, sitwayen pa m. Kòman w ye? M la baz. W ap chita ou menm fò chita ba w chita wi men. Ou konnen menm ki pase m la menm. Telefòn menm chita yon piti men. Telefòn nan pèdi baz. M panse m tande pale de ou nan koton an la baz, m panse m te ka jwenn yon solisyon de sa wi. M ap manje piti a wi. Frè m, m ka ba w konsèy frè m. Kèlkeswa ka ougan w ale, li sa ap manje moun bro, sèke ougan sa pa ougan. Kouman l pa ougan? Yon ougan ougan p ap janm fè bagay sa frè m. Manti menn, manti. Gèlè pa bon vre, gèlè pa bon baz. Non monchè frè, frè m pa met sa nan tèt ou frè m. Manje moun nan pa met ti non pa bon monchè, gèlè pa bon. Gèlè pa bon men moun mwen te panse w te ye pa konsa menm. Ou mwen sote ka bagay men a m ale monchè. A frè m monchè a. Se nèg yo fou mesye. Pou yon telefòn w al detwi lavi yon moun menm. Kyèt mesye. Konbyen jan de ougan sa k ap fè w pale moun k ap sèvi lwa mal menm. Pou yon telefòn w ap detwi lavi yon moun. Mwen menm jamè m p ap fè bagay sa pou moun. Jamè nan vi pa m. Se sa m konnen mwen menm. M la mwen menm, m ap jwe wòl badman nou. Bay ni ougan, ni malfektè, bagay sa yo, ougan, malfektè, pastè, m pa mennen bagay sa yo menm. E pou sa m pran la jodi a menm. Kòm jodi a mwen fon mò a tout emosyon nan tèt mwen la. M pa nan krèk jodi a. M di men whatever m ak tèt m pou m fann li. M ap fann li m siyen dèyè l. M pa nan kaka menm jodi a menm mwen menm. Jodi a menm tou danble jodi a. Bondye ap tire tou. Konn sa mon frè. Tout mal ou fè se sou latè. W ap peye mon frè. Lè ou pral ou pa pral anyen. Ou t ap met sou latè. E pou tiye y ap tiye w tou. Kò pa fè mal, pa fè mal. Ok. Men sa yo la. Sa pou m fè ankò la non. Se la ka pran bon ti bout kach dyab. Tou pou mwen. Shit man. Sa t gen la papa? Sa t gen la papa? Sa w konnen la? Ou vin kot mwen la? Abòne ak chanèl Gègè Ti Landeng nan pou w kapab jwenn tout pwojè li yo.